Bonswa tout moun, bonswa la fami, sa k ap fèt, kòman nou ye mesye dam? Bwa kale, operasyon bwa kale mesye dam. Tèt chaje mesye, nou wè m ap souri la, e pa mwen k ap souri a non menn. Se youn nan pi vye moman, youn nan pi move bagay m rayi, e lè m ap gade fanatik mwen, ok, ebyen k ap pèdi menn. Si gon bagay ke m rayi konsa, se sa l ye menn. Paske kòm ou konprann, lè moun nan met ti kòb li deyò, se yon bagay l al chache, epi lè l gade l wè se kòb la pot bay nèg ki gen plis kòb pase l, li pote l. E li pa pote l, li pa pote l nòmal non, li pote l nan yon vye fason. Ok? Fason li pote l la, e kòmsi, yo oblije pa ka fè okenn defans. Alò, n ap toujou jwenn faz sa yo, e pou m pa di, ap toujou gen faz sa yo nan bòlòt la, men, sèl sa m kapab di nou, atansyon, bon, m ranje bagay sa, ok. Sof ke nou met cho, ebyen pou nou kapab, nou menm fè rive kote nou prale a, nan limit pa nou. Alò, zanmi m, nou konn premye bagay m ap di nou deja, premye bagay la se mete yon like, epi pataje, zanmi m, ba yon lòt zanmi, epi ann gad sa k gen pou aswè a. Bon, m panse, ou wè retounèl sa yo? M p ap kyè de retounèl yo non. M ap kanpe dan. Nou wè prensip mwen, depi nou wè m pèdi, se repliye m repliye. Men, aswè a, m p ap repliye non. M ap lage. Paske m gen boul la, jiskaprezan ki poko janm moute tèren an. M gen boul la, jiskaprezan m ap tann, poko janm moute tèren an toujou. Alò, n ap tann, e pou nou wè aparisyon yo, men kisa yo pral bay, sa yo pral di nou. Brèf, ann ale. E jis avan m rive pi lwen nan videyo a pou m pa bliye, pou m pa bliye pou m pa di sa, ban m di nou yon bagay mezanmi, mesye dam. Alò, sitou pou moun ki ap di e pou m ekri boul yo. Bon, byen ke m wè moun yo fè kòmantè yo, yo gentan yo ba nou repons la nan kòmantè yo, paske m wè gen fanatik ki di, mè wi, pou DG al pèdi paj li. Se repons la sa wi, se sa m t ap di l. Sa ka rive jan l sonnen, l gen dwa mal sonnen nan zòrèy pa w. Men se toujou menm repons la m t ap ba w. Lè nou ap pale m de lòt nasyon yo, lè yo vini anba paj la, yo pa ka pran boul yo. Mwen menm si m ap gad live yon Dominiken, m ap gad live yon Ameriken, m ap make sure ke m konprann sa y ap di a, epi sa m bezwen an pou m pran l. M panse ti sistèm sa retire l nan nou. E pa kòmsi depi nou wè yon blan parèt anba paj la, si blan kòmsi pa tande sa n ap di a, nou oblije ap fè yon pakèt tèt cho. Woy, blan pa tande fò n fè fason. Ki bagay sa? Nou tout se yon nasyon diferan nou ye. Nou pa pale menm lang. Moun ap chache pozisyon pou l konprann sa n ap di a. Mwen lè m rete anba live dominiken, m pa konn al gade. Men m make sure ke m konprann sa y ap di a. E vle di sa vle di kòm, èske m gon moun m pral mande ki pral tradui l pou mwen? M pral di l pou l fè l nan lang mwen an pou mwen? Bon, l pa ka pale lang mwen. Mwen m pa ka pale lang moun l ap pale a. Defwa lè m wè kòmantè m oblije pa di anyen. E genyen kiben la k ap tande nou. M konnen gen kiben la. Fwa pase m gon 78 ki te tonbe la, kiben yo te tande 78 la, yo te jwe l, yo te frape l, yo te fè kòb. Yo rele Bengaso e 78. Yo make sure ke pou yo tande l. Menm jan pou lòt nasyon, ke l ta ameriken, whatever la, nasyonalite e lòt nasyon an. Lè m poste videyo a, l make sure ke l tande sa m ap di a. Se li k bezwen m, pa mwen k bezwen l. Ok, e li k bezwen tande sa m ap di a. M fè videyo pou Ayisyen, se kreyòl m pale. Si yon lòt nasyon vin la, m pa ka repouse l pou l pa gade m. Men tou, l ap make sure ke l tande sa m ap di a, ke l konprann sa m ap di a. M pa ka fè de videyo. E ki lang m pale podyab mwen? Lè nou di m konsa lòt nasyon yo vin anba paj la fò yo ka tande m nan, sa m pral fè pou sa mesye dam? Èske n serye mesye? Bon, kounya m oblije pral pale de lang, bon ki podyab mwen kote m ka pale de, bon m pa ka pale lang pa m nan kreyòl mwen an byen m pral pale de lang. Brèf, alò sa fòk nou jere sa, paske lè lòt nasyon an vin anba paj la, m pa ka enpoze l vini, e lè l vini tou, fò l make sure pou l tande sa m ap di a. E boul yo se repete m repete yo, l ap tande lè m repete boul yo. Antouka mesye dam, ann jere sa. La a se pa mwen, m pa ka fè anyen. La a se jwèt pa yo, se yo k pou met gran may yo deyò pou yo tande videyo a byen. Epi y ap tande son boul m bay la. An nou pati pou sware a nan 37 73 kòm gen pwobabilite n ap gen pou sware a. Alò, maten an la mesye dam, se retounèl sou retounèl, alò yè swa ke yo te bay. Wè li, e la m ap di nou, bagay sa se yon bagay ki tèlman difisil. Imajine w, yè swa nèg ba ou 7 85 58 20. 71 nan New York, epi ba ou 28, yo ba ou 50. Ebyen, kounye a la, ou menm maten an la, sa w ta fè, ou ta chache mwayen pou ta jwenn lòt mwayen posib pou te boure sou yo pi byen. Sa yo fè la ankò? Yo desann menm 58 lan, 85 lan, yo desann menm 20 an. Ki chanjman yo fè la? Bon, ok. Ann pran le 04 40 pa egzanp. Bon, 04 40 fè tout sa l t ap gen, l ta sipoze gentan fè l pou mwa la. 04 40 soti, ann al gade depi kilè 04. 04 soti avanyè. Ok, l soti avanyè. Li fè twazyèm lo. Avanyè ankò, l moute, l fè dezyèm lo. Kilè sa 04 moute ankò? Men mesye, e pa se sèl 04 sèlman ki genyen mesye. Gen lòt boul ki genyen tou. Lè retounal yo ap fèt konsa, mwen menm, lè retounal la ap fèt konsa, e sa k n ap wè pi moman ke m konn kanpe, m pa fonksyone, se nan moman ke yo bay, e, lè m antre nan 15 nan mwa a, nan 20, m pral nan 20 nan mwa a, pase la yo, retounal la anpil, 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 anpil. Se boul maten, menm boul apremidi, boul apremidi, menm boul maten. Se konsa, se sa k n ap wè. Men pou le moman la, nou 8, jodi a 8 nou ye nan mwa a, wi. Nou prèske fè, nou fè menm bagay ki te fèt nan kòmansman mwa jen an, se nèg yo ap fè nou la. Se menm bagay la nèg yo ap fè nou la a, wi. Kòmsi yo retounen avèk menm sistèm mwa jen an. Anfèt, li pa ka ret konsa, sèl sa m konnen, men n ap make sure ke nou menm pou n fè sa nou dwe fè, sa nou kapab fè pou n kapab ede fanatik nou yo. Ann ale. Jan m te anonse nou an, ebyen, nou pati pou dezyèm grenn boul nou pou sware a. N ap kenbe 48 84. 48 84, se dezyèm pwobabilite nou pou sware a. E m ap di nou lòt bagay wi. Moun k ap di yo pa tande, yo pa konprann videyo a. Si w se yon nouvo, ou gen ti chans ou pran, pran, e, e, tande videyo a plis. Men si w ap gade m deja tou, chache kote w met kò w, chache lòt chanèl ou wè k ap bay boul sou plim Akayè yo, oubyen swadizan m pa konnen, whatever. La e pa mwen sèlman ki genyen kòm PDG. M pa ka repouse nou sou mwen tou, men konsa tou nou pa ka ap anmède tèt mwen tou. Lè m ap fè yon videyo, m sipoze fè videyo. Imajine w m ap fè yon videyo. Aprè m fin fè kalkil plim avèk kaye, m gen yon dokiman nan men m. Fòk mwen pran dokiman an pou m mete l devan m, pou m ap gade boul ki soti a, pou m ap chache ti grenn sa m bezwen an. Li fasil. Si l te fasil pou m retire yon grenn boul, li t ap fasil pou ou tou, pou w te jwenn li tou. Se sa k fè, ou t ap ka chache l pou kont ou. E sa k fè ou pa ka chache l pou kont ou ke w vin la. Men lè w vin la, si w pa ka swiv, ale, m pa rete w la. Dayè fanatik mwen yo la, wè lè m lage boul mwen depi m genyen, tou aprè tout di anmwe DG nou frape yo, nou genyen. Yo genyen tou. Fanatik mwen yo, m konnen yo. Lè la gade yè aprè midi la w ap wè gen youn ki di a DG nou bon nan 57 75 la wi ou te bay la. Li t ap tande videyo a. Ou pa vini ou p ap tande videyo m. Bay dèyè w deta pa al fè wout ou. E pa mwen sèlman ki gen kòm DG. M pa ka repouse moun si moun vin la non men pran sa tou si w vin la tou pou pa vin di lan tèt ou anyen la al fè wout ou. Pou al pale mal pi devan pou al di wi misye pdg Kapiloto t ap bay boul la li pa t janm te gen yon boul ki te sòti yo bay fon premye lo yon jou tandike se yo k ap mal chwazi boul ou. M pa ladann. Al chache lòt moun chanèl lòt chanèl lòt moun pou al pèdi tan anba yo. Mwen menm kite m fè sa m ap fè ak fanatik mwen yo. Nou gen 97 twazyèm grenn boul n ap gen pou sware a. Bon. Ou wè 3 boul sa yo m ba nou la? 3 boul sa yo pa boul m pran ni nan kalkil, ni nan tablo e boul ale boul mwen an, ni nan kalkil plim a kaye. Ou wè la se kounye a m rantre nan plim a kaye a. Poukisa? Paske imajine w 40 sa avèk tout 20 sa, mwen m pa wè ki rezon k fè nèg yo ap desann boul sa yo konsa a. Pou nèg yo pou m jwenn 20 tonbe, pou m pa monte a 97. Tandike yè 64 ap fè lapli e lebotan. 13 ap fè lapli e lebotan. Epi 97 pa janm ko vle moute toujou. Bon, m pa konn pou ki rezon sa ke m kenbe l pou sware a. M genlè, m ap lage l demen si Dye ve. Menm pou 37 la tou se menm bagay. M ap lage l demen si Dye ve. Ok. Bon, pou 48 la li menm li se yon nouvo, ok, nou kapab konprann sa. Bon. Nou genyen 19 91 kòm katriyèm pwobabilite. Wè jiska prezan la m pa nan dokiman la. M ap retounen sou menm tiraj ki te fèt yè eswa. Paske tiraj ki te fèt yè eswa, kanmenm, malgre se retounèl nèg yo fè la a wi, men nou ta sipoze gen yon bèl boul tankou 19 91 ki prale nan batay avèk nou pou sware a. Bon. Anfèt, nou rete yon dènye grenn pwobabilite la pou nou ale. Ou wè tout boul sa m ap ba nou la, menm nan, m pa manyen ni dokiman, m pa manyen ni kaye. Èk analiz pa m m ap fè la, analiz tèt mwen m ap fè la. Bon, pou dènye grenn boul nou pral pran la pou nou tèmine, etan done ke, e, jodi a se 8, e yo bay 85, e 45 se youn nan boul ke nou ta kapab tounen al dèyè l wi, men kot 45 la m pa pral veye l ankò, maten an, m al dèyè l li pa moute. Pa gen pwoblèm. Ok. Kounye a la, e, tann mwen wi. Dèyè 85. Dèyè 85 gen 0 1 27 26. Genyen 34, genyen 78, gen 11. E menm 85 sa ankò gen 62 34, gen 19 la. Ok, ok, la nou byen pran 19. Ok. Ebyen pou 20, e 20, m pap tèlman ret sou 20 non, paske 20 an ki boul 20 an bay, 20 an bay, on boul tankou 59. E 59 m t al dèyè depi yè, li pa monte, bon. E yo fè 40 nan zòn sa la. Èske 36 te kapab, Youn nan pwobabilite n ap gen pou sware a. 36. Jodi a se 8. Ok, 36. Èske 36 valide? Tann mwen, fanatik mwen. Wè la, se kounye a m ap fè ti kalkil sa la kounye a la. Pa enkyete w non. I 22 tonbe la tou. Bon, ok. Kòm nèg yo kanpe an ritounèl, nou pral kanpe an ritounèl avèk yo tou. 58 85 sa a, pa rapò avèk 22 ki tonbe a la tou, e 13 ki tonbe a tou, ebyen, li gen posiblite la pou nèg yo ba nou yon boul tankou 78 pou sware a tou. Ebyen, n ap kenbe 78 nan batay pou sware a. 78 nan batay pou sware a. Bon, ann al gade sa maryaj a kapab pote non. Pou maryaj aswè a, n ap marye pou mwen e 48. N ap marye 48, 19. N ap marye 48 pa 19. E n ap marye, ok, e 37. Èske 37 ka kole avèk 78? Ann kole 37 pa 48. 37, 48. Ok. La, nou gentan gen 2 grenn maryaj la ki valide la, mwen menm se yo m chwazi. Alò, ou kapab fè maryaj pa w, 97, 48, sa pral depan de ou. Mwen m chwazi 2 grenn maryaj ke mwen renmen pou sware a. Ok. Kounye a la, e pou sa ki gen rapò avèk loto 3 chif. E pa loto 3 chif non avan. E pou e boul pè. Men pou boul pè yo, mesye dam, sa n ap fè, n ap al dèyè 11 an premye pozisyon. Aprè nou fin pran 11, ebyen li pwobab pou nèg yo ta desann avèk yon bèl ti 88 nan men nou tou. Zanmi m men boul cho pou sware a. M p ap al pi lwen ke jan nou wè m kanpe a la. Alò se tout sa m te pote pou ou pou sware a. Mete yon like, abòne a chanèl la si w poko fè sa e si w abòne deja zanmi m, respè pou ou zanmi m. Mete yon like. On love tout moun, n ap kwaze nan videyo rezilta a talè konsa zanmi m nan rezilta jòdi a. On love.